Mwen sonje papa w, m te vle pale de sa yon ti kras, petèt se yon moman sonb pou ou. Covid rive, e pandan ke anpil moun pa t kwè, e Covid, oubyen, dayè, zafè Roody a, tout pale anpil ke l fèt, eksetera. E ou te petèt youn, ou te ase brav e kourajez pou te anonse sou entènèt ke w pèdi papa w nan Covid. Wi. Bon, écoute, e papa m mouri paske jisteman li te trè, li te enkredil. Tankou moun yo di w, li pa t dakò. Tout sa m fè l pou m te fè l konprann kòmsi se te al fè tès la pou nou ka fè. Of course, nou pa gen tretman, tretman, men nous avons des éléments de solution. Nou gen de bagay, lè yon moun gen, dayè ou wè moun yo kounye a pa prèske mouri de bagay konsa ankò. Paske Ayisyen rezoud pwoblèm sa la yo menm. Yo pa konn sa rès mond la ap fè. Men nou menm nou rezoud li. Ok? Donk, lè moun nan, si pa vrèman gen de konplikasyon, papa m mouri a 73 ans, il n'avait rien. Li pa gen sik, li pa tansyon, li pa anyen, il avait une bonne santé. C'est quelqu'un qui a bien vécu, li te gen yon bòn sante, donk pa gen okenn rezon pou l te vin mouri nan covid la, sinon tèt di a. Lè papa m resi reyalize ke se sa, ou konn kilè? Li rele m a 7 è di maten, li di m Da, men m pa ka respire a non. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di li vin admèt ke finalman se te sa. Se te sa, wi. Tout sa m te fè, mwen voye l kay doktè, mwen tout bagay sa yo, pandan mwen Pòtoprens, m ap jere tout bagay sa yo, mwen fè yon lòt ti sè m ki te gentan ale pou l al make sure ke li al kay doktè a, doktè di l, yo fè tès san, li anemye, li fèb. Of course, se, Alòske yo pa fè tès covid. Se sa bagay sa fè w. Ou pa, ou vin, li di m li pa touse vrèman, men kò l frèt, et cetera. Donk, il avait tous les symptômes. Kounye a lè l di m li pa ka respire a, m rele MSPP, jis kote m ye a, m ap fè demach pou yo vin pran l. Letan pou l monte machin nan, li annik chita anndan l, gentan rive lopital la, epi li trepase. Wow. Wi. Donk, sa te konplike, hein. Wi, paske m ap pale avè l, l ap di m li pa santi l ka respire, letan pou m fè demach yo bagay, epi blap, yo rele m, yo di m, papa w gentan mouri, li pa gentan rive lopital la. Donk, écoute, epi apre, non men ane sa a, pandan ke mwen gen de bagay trè pozitif ki rive m nan karyè mwen, men nan vi pèsonèl mwen, mwen pran anpil frap. J'ai perdu ma grand-mère 2 mois plus tard, manman papa m, et mon oncle avec lequel j'ai vécu, ki se li k dezyèm, se li m ta ka di ki papa m, li pa papa m biyolojik, men se li ki m'a élevé, ki fèt, ki m grandi lakay li jiskaske m marye. Ke mwen pèdi an la, nan septanm nan la. Wow. Ou konprann? Donk, sa vle di m ap pèdi moun, pratikman, chak 2 mwa, 1 mwa, yon moun nan fanmi m. E se pa de moun lwen. Wi, se moun ki trè pwòch ou. Wi. Ke. Non, men ou gen kouraj, hein. Mwen menm? Paske tu gardes le sourire, non, regarde, ou kontinye pèfòme, etc. Non, men kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? La vie doit continuer. La vie doit continuer. Ou konprann? Paske sa fè m reyalize yon bagay tou, kòman vi a kout e ke nou pa gen tout tan sa ke nou panse nou genyen an. Se vre. Ou konprann? Donk se pwofite de tan sa a o maksimòm. M pran ti frap wi. M ka petèt Pa pale twòp de yo, men pran frap yo kòmsi pandan lè bagay yo fèk rive mwen rete fèmen sou mwen, eksetera. Pa egzanp, papa m nan, mononk mwen an vrèman se de peryòd ke ki te vrèman sonb pou mwen. Difisil, difisil. Donk, men bon. Écoute. Wi, men ankò yon fwa, difikilte, ou pèt de manm nan fanmi ou, ou rete yon mère de famille tou, ou gen timoun, kòman ou balanse tout sa? Bon, et mon fils, il est là, li la, mwen jere l, m ap jere, que veux-tu? Bon, m kontinye jere l. Ou konprann? Men, kounye an la, li menm, se jan l abitye avèk moun sa yo, kounye a chak fwa pou m ap jwenn yon pawòl pou m di l entèl mouri ankò, entèl mouri ankò, ou konprann? Wè, wè. Donk, pou mon oncle, mwen te oblije di l sa yon semèn apre. Se li vin poze m kesyon, li di m li tande non tonton l ap site nan radyo, kès ki se, kisa ki rive? Kounye a menm m ap mande moun kisa m ta di l la. Oh, wow. Paske li te abitye avè l anpil. Anpil, wi. Wi. Donk, tout sa yo fò jere.